Ya, la, nou nan lari. N ap al moute machin pou nou sòti. Ya. Voilà. Se nou ta bay krèm a dam nan. Ok. Li la. Krèm manman te di pou ba dam nan. Si m te wè m ta pran pou li, wi. Ya. Manman ki te di pou te bay manman Kalin on po krèm. Pou Kalin. Pataje videyo a silvouplè. M ap di tout zanmi nou yo pataje videyo an. Nou bezwen rive pi lwen ke kote nou ye. Nou vle rive pi lwen, pi lwen ke kote nou ye. So, n ap travay pou n fè kè w kontan. Poukwa pa tou ka fè, just fè kè nou kontan, pataje videyo pou nou. E yon fason ke pou nou kapab rive bouti avèk objektif nou. So, pa bliye chak fwa ou pataje videyo nou yo, lè w jwenn yo, se sipòte ou sipòte nou. PMG Production, se sipòte ou sipòte aktè, aktris k ap travay nan staff lan. Paske se pou ou n ap travay, nou pa gen pèsòn ankò n ap travay. So, sa vle di si ke ou p ap, nou pa mande w lajan kòmsi konsa, konsa, men nou jis vle pito ke ou sipòte nou. E mwen menm, m ap di w sa, sensè, m ap di w sa, nou renmen lè nou gen fanatik nou yo, menm si w p ap ban nou lajan, men chak fwa w sipòte nou, li bon. Chak fwa w sipòte nou, li bon. Se sa k fè nou di w konsa ke lè w jwenn videyo nou yo, pataje yo pou nou sou tout rezo sosyo yo. Fè yon zanmi w, fanmi w ki aletranje tout lòt kote, mande yo pou yo ede w pataje sou tout kont yo. Konsa, l ap bon, l ap bon pou ou. E l ap bon pou nou. So, sa vle di lè w sipòte nou pa egoyis. Lè w sipòte nou pa egoyis ditou. Nou tout solèy cho nou nan lari. Aktyèlman la, se anpil bagay n ap fè la, n ap sòti wè la. DG a la swe la, wè sa m di w lan, l ap kondwi. Nou nan lari tout lè kòmsi n pa gen tan. Tèlman n ap prepare pou n pot bèl imaj pou ou. Ebyen, poukisa tou ou menm fè kè nou kontan si n ap fè kè w kontan? Lè nou ba w videyo, gade yo, ri, ou kontan, ou tire de leson moral, kòmsi ou tire de bagay k ap bon. E poukwa pa tou sipòte nou? Nou jis mande w sa, yon ti pataj, se pa anyen. Facebook nou, Twitter nou, Instagram nou, YouTube nou, nou bezwen sa yo. Ou konnen nou bezwen yo. So, sipòte nou tou. Sa yo ki devan an, a yon lepòk, tout atis ki nan Etchem Island la, m pa kwè yo te gen chans rezo sosyo sa. Yo te fè sa yo te fè a, men nou menm nou vin jwenn li, jenerasyon pa nou an k ap moute a, nou vin jwenn li, n ap fè. Poukisa n pa ka pase vit? Ti blan an la, lè m ap gade chanèl yon blan, m gen anpil blan m al anba live yo, ameriken, tout nasyon, bay. Lè m al gade, se dè milyon moun k ap swiv yo. Lè m ap gade Djimbala nan Repiblik Dominikèn nan la, m al abòne a misye, se dè milyon moun. Lè l lage yon videyo, li pa pran 10 minit pou l gen 2 milyon moun. So, nou menm Ayisyen, nou pa sipòte parèy nou. So, yon Ayiti, kòmsi yon atis ayisyen lage yon videyo, anvan pou l fè yon 2000 moun, se nan goumen. Pou ki rezon? Sepandan, nou kapab sa blan fè a. Blan se moun, nou menm nou se moun. Se kòmsi nou menm Ayisyen nou pa ini nou. Nou pa ini nou. Li dwòl kòmsi pou m wè kòman nou pa ka ini nou, nou pa ka met tèt nou ansanm. Se sa fè yo souvan ap di w Ayiti poko ap chanje. Men se nou k pou chanje. Se nou menm menm ki Ayisyen k pou chanje. Kòmsi peyi an swa, se pa li k ap chanje pou tèt li. Paske m di w se nou k pou chanje l. Sa vle di lè m mande w pou sipòte m, lè m mande w yon grenn abòne, m mande w yon grenn like, m mande w pataje videyo m, sa sa fè w pou entènèt w ap use, se yon telefòn w ap gade videyo, w ap gade sesi sela, konbyen minit, segond sa pran w pou annik di m pataje sa, m voye ba yon zanmi m di gade sa. Konbyen minit sa pran pou m di m ba w me gusta? On like, yow, li pa anyen men nou inyore sa. Dèfwa nou dislike videyo atis yo. Sitou lè atis lan poko gen non, nou poko konnen l, li pa Roody Roodboy, li pa Fantom, li pa Rutshelle, yow, ki nèg sa? Men poutan manti, pou m vin Roody Roodboy fò m jwenn ankadreman depi kounya, pou m vin Fantom fò m jwenn li depi kounya. Men si w pa sipòte m depi kounya w pa pataje pou mwen kilè m ap sa? Yow, an end of the day, li lè li tan pou nou met tèt nou ansanm nou menm Ayisyen. Li lè li tan pou nou met tèt nou ansanm nan sa n ap fè, nan kontribisyon nou. Pa gen anyen yon blan ap fè la nou pa ka fè l, men nou minimize tèt nou. Sa m di w lan? Nou just minimize tèt nou bagay sa yo. Mwen menm, m ap di nou sa sensè, e m pa pral di, m pa bezwen al nan dyab kòmsi pou m fè de bagay, m pa bezwen kòmsi ap pale moun mal pou m fè de bagay, m pa bezwen moute sou Facebook pou m ap joure moun, pou m ap fè zen. Paske m santi Ayisyen, yo renmen plis zen. Kote k gen zen an, se la yo kanpe. Kote k gen zen an, se la yo ye, nan bò zen an. Ou wè la a, m ap fè yon zen la, m ap joure yon frè parèy mwen la a, yo kontan. M ap di yon pakèt betiz sou entènèt la, yo kontan. Men lè m vin di ti pawòl sa a la, w ap wè y ap joure anba pòs la, y ap pale yon pil koze. Epi dèfwa moun k ap joure anba pòs lan, moun k ap pale pil koze an, li pa menm gen anyen nan men l. Li pa gen anyen l ka fè. Li kontante l depi l ka fè yon plan 9 goud, li al anba pòs di tenten. Lè sa, kòman w pral fè m avanse? Ou pa konnen ou ka di yon pawòl ou detwi m avèk lang ou. Yo, si m fè yon ti videyo m fenk sòti la, tankou w ta di a ti jèn sa bon l ap vini. Ou inyore sa. Ou wè sa m di w, ou dislike li. Ou pale m mal, ou joure anba pòs lan. Yo, blan gade nou, blan di kèt. Si gon blan k pale kreyòl. Bon pa mande Bondye Ayisyen ki nan lòt peyi yo menm gade. Yo ka pale anglè, yo ka pale fransè. Yo pito di w li an fransè, an anglè pou yo fè blan wè eta nou. Yo pa konnen si se pou nou sa p ap bon. Mwen menm, tout fanatik mwen yo, tout zanmi Ayiti yo, espesyalman fanmi m, manman m, frè m ak sè m yo, sa k ap viv isit nan repiblik lan, sa k ap viv Ayiti, much love pou nou. E tout lòt sa m pa konnen tou much love m renmen nou tout atis Sondji Puissance Detoufe Mayko for life Ton Elikòs Depite Igner Basia fiti depite vil Ench lan cheri m avè w Mackenson Basia animatè Wisler Lebos animatè Piti Fa mesye m avè nou much love e tout gran gran atis ki hit deja yo mwen menm m pa konn nan konbyen tan ankò men pa ret anpil tan pou m parèt nan etchenmay la an granmoun m ap parèt an granmoun. So, m pa rete anpil tan ditou. Ditou. Kon m tande pa rete anpil tan, sa vle di pa enkyete w. To ou ta, n ap parèt. N ap parèt, e lè nou parèt menm, pa gen pwoblèm. E DG a ka pral salye yon moun la, nou fè yon ti kanpe. E lè nou parèt nan etchenmay la, n ap parèt an granmoun. Gen anpil nèg ki fistre de mwen, men m p ap ba w manti, m rive nan repiblik la la, m te Chili patnè m, m p ap ba w manti. Yow, m sot Chili menn, men m di yow, m rive, m rantre nan Repiblik Dominiken. Paske mwen se rèv mwen pou m vwayaje nan tout peyi yo, m di l la. Si w vle al bare m, al bare m. Men sèl sa m pase deja, paske m gon towo anlè a. M ap vwayaje nan tout peyi yo, m di w li la. Ok, m ap vwayaje nan tout peyi yo. So, si w ka tiye m, tiye m sèlman. Men apre sa w pa ka bay m pyès jan. E w poko ka tiye m, m gen anpil bagay pou m fè. M poko fè bagay. M poko gen pitit. M ap panse m gon bèl bebe la. Yo, m poko wè kilè m pral fè l la. M poko wè kilè m pral fè l la, men m anvi l. Yo, Pastè Simon Saint Louis, mon pastè pa m, one love, much love, pastè ou nan kè m, pastè pa m. Tout moun Ayiti m yo, nou nan kè m, m renmen nou. So, ou pa ka bare m, paske mwen menm, m pase mizè a deja. M pase mizè a deja, ou p ap ka bare m. Ou wè la, men. Ou wè la, gade sa k nan pye m. Ou wè la, gen bagay nan pye m. E pa fake non, si w gade byen, w ap wè e pa fake. Gen bagay nan pye m, m kòmanse ap met bagay sou mwen. Yon ti mayo blan senp, ou pa konn konbyen l vann. Ou pral di, yo, yon ti mayo blan nèg la mete, ou pa konn konbyen l vann. M konnen, sa e pou moun wi ki pral dislike, ki pral pale mal yo, ki pral di tenten yo. Se avè yo m ap fè ti pale sa. Chanèl YouTube mwen an sou Trace Dufrey, Instagram, Facebook Trace lan ekri TRUST majiskil epi J majiskil E FF trè dinyon WAY Alpha.